Wi, sa vle di nimewo ou kapab kontakte mwen e pou pi fasil, si ke ou ta bezwen plis enfòmasyon, se 43 99 72 06 52. M ap redi l ankò pou kapab pran l pi byen, se 43 99 72 06 52. Ebyen nan nimewo sa, ou kapab ekri m, ou kapab kite yon mesaj avèk sa mwen menm m ap ba w plis enfòmasyon. E mwen gen yon lòt nimewo ankò ki se 43 98 39 60 12. Ebyen nan 2 nimewo sa yo ou kapab ekri m epi mwen menm m ap kapab ba ou plis enfòmasyon de biznis lan, kijan l fonksyone, a konbyen kòb ou kapab enskri nan biznis lan e kijan ke ou kapab fonksyone nòmal nan biznis lan. Ebyen ok dakò, m pral rantre nan videyo an pou m kapab ba ou plis enfòmasyon. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo an. Videyo jodi an, se kisa li ye? Videyo jodi an, mwen vin pale nou de biznis. Anpil dè pafwa, gen moun ki rete sèlman nan travay ansanm avèk yon patwon, men li pa janm mete nan tèt li pou l chèche yon bagay pou l fè, pou l rantre nan yon biznis, pou l chèche yon bagay pou l fè ekonomi pa li, san ke li pa depann de yon patwon. Ebyen sa vle di, e konsa m pote videyo an pou nou jodi an, biznis sa se ki biznis li ye, biznis sa rele TLC. Pou moun ki toujou sou rezo sosyo an, ou kapab tande pale de TLC, e pou moun ki pa sou rezo sosyo an fasil, byen petèt ou kapab pa konnen l. Ebyen biznis sa li menm se kijan l fonksyone e ki opòtinite li bay yon moun de mwayen ekonomik ou pèsonèl. Ebyen biznis sa li menm w ap travay ansanm avèk pwòp tèt ou. Sa vle di ou entegre w nan konpayi an, ou enskri nan konpayi an, ebyen ou menm yo vin ba ou link ou kote ou menm ou kapab nòmal nan konpayi an pou kapab vann epi pou moun kapab achte sou link ou an, e si yon moun tou ta bezwen pwodwi an, moun nan pa kapab achte li menm sou link pa w lan, ou menm ou kapab achte pwodwi an ou fè moun nan vin chèche l lakay ou ansanm avèk tout kòb shipping nan. Kòb shipping nan se kisa li ye, se kòb yo ap pote pwodwi an pou ou lakay ou epi moun nan li menm l ap annik vin chèche l sèlman lakay ou. Ebyen sa vle di, e foto sa ou wè m ap moutre w lan la, se lakay lan m ye, sa se yon seri de pwodwi, e gen zanmi ki te mande nou, ebyen nou menm nou te fè kòmand lan, nou rantre pwodwi an lakay nou. Kounye a pwodwi sa, demen si Bondye vle nou pral pote l bay moun yo. Ebyen se konsa m vin pote videyo an pou nou, e kijan biznis lan ye, e kijan biznis lan fonksyone, e ki fason ou menm ou kapab fè kòb nan biznis lan. Ebyen nan videyo sa li menm m ap kite nimewo telefòn mwen, si ou ta bezwen plis enfòmasyon, ou kapab rele m oubyen kite yon mesaj pou mwen sou WhatsApp. Avèk sa mwen menm m ap rantre an kontak ansanm avèk ou, m ap ba ou plis enfòmasyon de biznis lan. Ebyen sa vle di, biznis lan gen plizyè fason ou kapab fè kòb nan biznis lan. Sa vle di ou kapab achte pwodwi an pou moun nan, ou achte pwodwi an sou link ou an pou moun nan, ebyen konpayi an li menm li ba ou yon prisantay, konpayi an peye ou. E ankò tou, lè ke konpayi an fin peye ou, ou menm biznis pa w lan li menm, toutan ke moun ap achte sou link ou an, ebyen biznis lan li menm l ap pi grandi. Apre sa ankò, sa vle di ou menm ki gen biznis lan, ou kapab envite yon zanmi, yon fanmi pou yo kapab kolabore ansanm avèk ou si yo ta enterese rantre nan biznis lan. Pou rantre nan biznis lan, se pa anpil kòb. Se yon ti kras kòb w ap bezwen pou rantre nan biznis lan. Pou kapab enskri nan biznis lan, epi depi ke ou fin enskri nan biznis lan, ebyen ou menm ou pral chèche lòt zanmi pou kapab mete ansanm avèk ou. Nan biznis lan w ap bezwen moun pou mete ansanm avèk ou paske se pa sèl ou menm ki bezwen fè kòb, se pa sèl ou menm ki bezwen travay, e moun sa yo ou menm ou pral mete an, w ap jwenn yon pousantaj sou moun sa yo. Premyèman, sa vle di si ke ou mete 2 moun nan biznis lan, yonn sou bò goch, yonn sou bò dwat, ebyen 2 moun sa yo yo menm si ke moun sa yo yo menm yo ap travay menm jan ou menm ki mete yo a, ou menm w ap jwenn yon pousantaj sou chak travay moun sa yo fè. On si pa egzanp, si ke moun sa yo yo menm yo achte sou link pa moun nan, san ke se pa sou link pa w lan, pandansetan konpayi an li menm li peye w pou sa. Paske se ou menm ki mete moun nan nan biznis lan e moun nan li menm li touche tou. Ou konprann, sa vle di moun nan li menm li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk kòb konpayi an ba ou an, sa vle di se konpayi an menm ki fè w kado kòb lan pou ankouraje w avèk sa ou menm pou kapab mete plis moun nan biznis lan. Ebyen, pwodui sa yo, se pwodui ki pou grandi cheve, pwodui pou kase vant, gen pwodui pou moun pran gwosè, ou konprann? Gen pwodui tou, gen pwodui tou pou anpil lòt bagay. Sa vle di, tankou lè ke yon moun ou rantre nan biznis lan, ebyen, nan biznis sa li menm, li gen plis ke 40 pwodui. Sa vle di, m pa kapab ba nou non tout pwodui yo, men li gen plis ke 40 pwodui w ap genyen pou kapab vann sou link ou an. Epi, pwodui sa yo yo menm, se pa pwodui ki chè yo ye, men se bon pwodui nòmal. Men se an ameriken yo vann, se an ameriken w ap kapab achte l sou link lan. Bon, si pa egzanp, si ke mwen menm mwen fè kòmand lan pou ou, m ap kapab achte l an ameriken, ou menm ou kapab peye m an reyal, men se an ameriken paske se pa Brezil konpayi an li menm li ye. Ebyen, sa vle di tankou yon moun ou ta bezwen rantre nan biznis lan, depi ke ou gen yon objektif pou pa travay ansanm avèk moun ankò, ou gen yon objektif pou travay avèk pwòp tèt pa w, ebyen biznis sa li menm l ap rive lwen ansanm avèk ou. E ankò tou, pandan ke ou nan biznis lan, toutan ke w ap travay, yo ap ba w pwen, epi ou menm w ap jwenn yon grad de jou an jou. Apre sa, lè ke ou rive nan direktè, direktè jeneral, ebyen konpayi an li menm l ap fè w kado 1500 dola chak mwa. Plis kòb ke ou menm w ap fè sou biznis lan, plis kòb lòt moun ou mete ap fè, yo ap ba w pousantaj pa w, ebyen pou pi piti ou kapab fè anviwon de 8 a 900 dola le mwa san konte 1500 dola yo pral ba ou an. Sa vle di depi ke ou menm w ap travay, lòt zanmi ou mete yo ap travay, ou menm tout pousantaj sa yo, konpayi an li menm li p ap kenbe yo pou li, l ap ba ou yo. Ebyen sa vle di, tankou nan biznis sa li menm, gen anpil moun lè ke ou pale l de biznis lan, li di a, oh, li anpil kòb, oh, kijan m ap vann pwodui yo, kisa m ap fè, non. Sa vle di, nan lavi an ou gentan konnen pa gen anyen ki fasil. Tout sa ki bon yo difisil. Ebyen kisa w ap fè, w ap rantre nan biznis lan ansanm avèk yon objektif. Kijan w pral rantre nan biznis lan avèk yon objektif? Ou pa janm ale pou jwe pou konnen ke w ap pèdi epi ou jwe. Non. Lè ke ou jwe, ou konnen ke w ap genyen. E pa janm rantre nan yon jwèt pou konnen w ap pèdi epi w al jwe. Non. Sa vle di, mwen menm ki nan biznis lan, mwen fè ti bout videyo sa, mwen kapab moutre w li, e ou kapab di, waw, ebyen ban m eseye. Ok, pandan ke w eseye an, pa eseye pou jwèt. Ou konnen, w ap rantre nan yon biznis ou menm w ap travay, w ap fè fòs avèk sa pou kapab menm jan ansanm avèk tout moun k ap fè kòb nan biznis, k ap fè kòb sou entènèt, ou konprann, ou menm ou kapab fè l tou. Se pa moun nan ki gen yon talan plis pase w. Non, chak moun gen talan pa yo, ke moun nan li menm li itilize talan pa l lan, ou menm talan pa w lan, ou mete l anba pye w, ou mache sou li, ou kache l. Ebyen, se sa k fè ou menm ou toujou rete ap travay ansanm avèk moun. Ou pa janm kapab gen yon biznis. Ou pa janm kapab gen yon biznis online, ou konprann? Men, depi ke ou menm, talan Bondye ba ou an, ou kenbe li, ou travay ansanm avèk li, ebyen, w ap kapab menm jan ansanm avèk tout moun. Ebyen, sa vle di, Si ke ou ta bezwen rantre nan biznis lan, si w ta vle kontakte m, ebyen sou chanèl mwen an ou kapab kite yon mesaj pou mwen oubyen m ap kite nimewo telefòn mwen ki se 99 99 e talè.